Good morning and bonjour, family. Today is Wednesday, our day of relational restoration. Ephesians 4, verses 2 and 3 remind us to walk with humility, patience, gentleness, and peace. Relationships can bring joy, but relationships can also bring pain. Some people are carrying tension in their families. Some are carrying disappointment in friendships. Some are praying for healing for their broken relationships. But today, God is still able to bring peace where hearts have become wounded. Relationships matter deeply to God. Families matter. Friendships matter. Unity matters. But because we are imperfect, relationships sometimes become painful. Words can fracture hearts. Misunderstandings can create distance. Pride can block healing, and silence can slowly separate people. Some of us are carrying pain from old conversations. Some are tired of conflict. Some of us are troubled by past words. Some of us want peace, but do not know where to begin. But God still works in broken places. He still brings unity where there has been division. From Psalm 133, verse 1, He still teaches us to answer with gentleness rather than anger. From Proverbs 15, verse 1, and He still helps wounded hearts learn how to forgive again, according to His word in Colossians 3, verse 13. Sometimes restoration begins with humility. Sometimes restoration begins with listening. Sometimes restoration begins with one peaceful response instead of one another argument. The shepherd still leads his people toward peace. And today, he is restoring relationships again. Let us take a quiet moment to reflect. Have pride, hurt, or frustration been affecting our relationships? Have we been carrying bitterness or unresolved pain? Have we been asking God to change others while resisting change ourselves? Today, let us place our relationships in God's hands again. Let's pray. Glorious Father, we honor you today as the God of peace and reconciliation. Thank you for your patience and mercy towards us. Thank you for loving us even during imperfect moments. Lord, teach us how to love others with grace and wisdom. Lord Jesus, teach us to walk with humility and peace. Help us become peacemakers. Help us speak with gentleness and patience. Teach us to listen with wisdom and respond with love. Help us live peacefully with others whenever possible, based on your instructions from Romans 12, verse 18. And Father God, our merciful God, please bring healing into our relationships today. Restore peace inside families. Restore trust in friendships. Restore unity inside churches and communities. Teach us how to forgive and release bitterness according to your word and Colossians 3:13. Help us answer with gentleness and wisdom during difficult moments. We pray for marriages, parents, youth, young adults, singles, single parents, friendships, churches, and leaders. We pray for Haiti and nations around the world. Please bring reconciliation where there is division. Bring peace where there is conflict. Bring healing where hearts have become wounded. Holy Father, we love you, and please forgive our sins or disobedience. Forgive us for the times pride took over, anger. Forgive us for anger. Forgive us for harsh words. in our relationships. Forgive us for holding on to offense and bitterness. Today, we release them all. We release resentment, frustration, pain, and division into your hands. Soften our hearts and renew our attitude. And dear Lord Jesus, we trust you to heal wounded relationships. We trust you to guide us in wisdom and peace. We trust you to help us walk with humility, patience, and grace. Thank you for teaching us how to love others better each and every day. In Jesus Christ's name, we praise you and pray you. Amen. Today I declare in Jesus' name that God is restoring peace and wisdom in our relationships. We will walk in humility. We will speak with grace. We will pursue peace and reconciliation. God will heal wounded places and guide our hearts with wisdom. And each of you will continue to trust the God who restores. Thank you for joining us today. Please share this encouragement with someone who may need peace and healing in relationships today. Surely goodness and faithful love will follow you all the days of your lives, and you will dwell in the house of the Lord. Keep praying to God with boldness as He continues to reveal His glory in each of your lives. And remember, we serve the God who restores. We go forward from grace to greater glory. God bless you. Bonjou fanmi avèk zanmi nou yo. Jodi a se mèkredi, yon jou de restorasyon pou relasyon n yo. Efezyen 4, vèsè 2 e 3 fè nou sonje pou nou mache avèk imilite, pasyans, dousè avèk lapè. Relasyon ka pote lajwa, men relasyon ka pote doulè tou. Gen moun k ap pote tansyon nan fanmi yo, gen moun k ap pote desepsyon nan zanmitay yo, gen moun k ap priye pou gerizon nan relasyon ki kraze yo, gen moun, ebyen, ke tèt yo chaje avèk doulè y ap andire koz relasyon. Men jodi a, Bondye toujou kapab pote lapè kote kè yo blese. Relasyon yo enpòtan anpil wi pou Bondye. Fanmi enpòtan, zanmitay enpòtan, inite enpòtan. Men paske moun pa pafè, relasyon yo pafwa vin douloure. Pawòl ka blese kè. Move konprann ka kreye distans. Ògèy ka bloke gerizon. E silans ka separe moun. Gen moun k ap pote doulè sòti nan ansyen konvèsasyon ke yo te pran. Gen moun ki bouke avèk konfli. Gen moun ki vle lapè, men yo pa konnen kijan pou kòmanse pwosesis la. Men Bondye toujou travay nan kote ki kraze yo. Li toujou pote inite kote ki te gen divizyon. E n wè sa nan Sòm 133, le verset 1. Li toujou aprann moun kijan pou reponn avèk dousè olye kòlè. Li montre n sa nan Pwovèb 15, vèsè 1. E nan Kolosyen 3, 13, li fè nou konnen l toujou ede kè ki blese yo aprann padone ankò. Paske gen pouvwa nan padone. Gen restorasyon nan padone. Amèn. Pafwa, restorasyon kòmanse avèk imilite. Pafwa, restorasyon kòmanse avèk koute byen e reflechi byen. Pafwa, restorasyon kòmanse avèk yon repons ki pote lapè olye yon lòt diskisyon ankò. Bon bèje a toujou mennen pèp li nan lapè, paske non l se lapè, li se Jewova Chalòm nou, e jodi a, li ap restore relasyon n yo ankò. Ann pran yon ti moman pou nou reflechi. Èske ògèy, doulè, oswa fristrasyon ap afekte relasyon nou yo? Èske n ap pote amètim oswa doulè ki poko geri toujou? Èske n ap mande Bondye chanje lòt moun pandan nou menm reziste chanjman? Jodi a, ann mete relasyon nou yo nan men Bondye ankò. Ann nou priye. Notre grand Dieu ki pa gen rival, Notre Dieu éternel. Kapab se non w, jwa se non w, bonè se pa ou. Nou onore w jodi a kòm Bondye lapè ak rekonsilyasyon. Mèsi pou pasyans ou ak mizèrikòd ou anvè nou. Mèsi paske w renmen nou menm lè nou pa pafè, menm lè nou pa fè sa ki byen nan zye w, ou toujou renmen n. Seyè, nou renmen w, nou glorifye w. Se pou tout sa k ap respire, ebyen, selebre ou, Papa. Seyè, aprann nou renmen lòt moun avèk gras e avèk sajès. Seyè Jezi, aprann nou mache avèk imilite, avèk lapè. Ede nou vin moun k ap chèche lapè toutbon. Ede nou pale avèk dousè. Aprann nou koute avèk sajès epi reponn avèk lanmou. Ede nou viv anpè ak lòt moun chak fwa sa posib, jan w mande l la nan Women 12, vèsè 18. E Seyè mizèrikòdye nou an, pote gerizon nan relasyon yo jodi a. Restore lapè nan fanmi, nan chak kè, timoun, granmoun, rich, pòv, letre, iletre. Restore konfyans nan zanmitay yo. Restore inite nan legliz yo ak kominote yo avèk enstitisyon yo, Seyè. Aprann nou kijan pou nou padone epi lage amètim, jan ou di nou an nan Kolosyen 3:13. Ede nou reponn avèk dousè ak sajès nan moman ki difisil yo. Menm jan w montre nou nan Pwovèb 15, vèsè 1. Nou priye w pou maryaj yo, paran yo, timoun, jenn moun, selibatè, manman ou papa k ap leve timoun pou kò yo, zanmitay yo, legliz yo, enstitisyon yo, lidè yo. Nou priye w pou Ayiti, wi souple papa. Gen anpil blesi, anpil twomatis, Seyè. Anpil move pawòl lanse, anpil move pawòl blese, dechire kè, ak nasyon yo tou, Seyè, atravè lemonn. Pote rekonsilyasyon kote ki gen divizyon. Pote lapè kote ki gen konfli. Pote gerizon kote kè yo blese. Et notre grand Dieu fidèle, tanpri, padone nou pou fwa ògèy, kòlè, oswa pawòl di afekte relasyon nou yo. Padone nou pou fwa nou kenbe ofans, nou kenbe amètim nan kè nou. Jodi a, nou lage rankin, fristrasyon, doulè ak divizyon nan men w. Touche kè nou, epi renouvle lespri nou ak konpòtman nou yo. Seyè, n ap tann delivrans ou, n ap tann restorasyon, gerizon avèk lajwa. Ban nou plis de jwa non, de tan n ap tann ou, Seyè, n ap tann e sa w ap fè pou nou, Seyè, n ap tann gerizon w yo. Bondye fidèl nou an, nou fè w konfyans, wi, dans le nom précieux de Jésus-Christ, pou geri relasyon k blese yo. Nou fè w konfyans pou gide nou avèk sajès, avèk lapè. Nou fè w konfyans pou ede nou mache avèk imilite, avèk gras. Mèsi paske w aprann nou kijan pou nou renmen lòt moun pi byen chak jou. Dans le nom précieux de Jésus-Christ. Non paske nou gen okenn merit, men se par ta puissance et pour ta gloire. Nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amen. Jodi a, mwen deklare nan non Jezi, Bondye ap restore lapè ak sajès nan relasyon nou yo. Nou pral mache avèk imilite, nou pral pale avèk gras, nou pral chèche lapè ak rekonsilyasyon. Bondye pral geri kote ki blese yo epi gide kè nou avèk sajès. E nou pral kontinye fè Bondye konfyans pou restorasyon, paske lè l kòmanse, li toujou fini. Amèn. Mèsi paske nou te patisipe nan lapriyè ak devosyon jodi a. Tanpri pataje ankourajman sa yo ak yon lòt moun ki bezwen lapè ak gerizon nan relasyon yo. Oui, le bonheur et la grâce vous accompagneront tous les jours de votre vie et vous habiterez dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de vos jours. Kontinye priye Bondye ak odas pandan li kontinye revele glwa li nan lavi w. E sonje, nou sèvi Bondye ki restore a. N ap avanse, ebyen, de gras an glwa. Bondye beni nou, à la prochaine.